Yo te wè nan misyon, frè Gab. Misye rele m, li di, papa, m santi m rate vokasyon mwen. Pa mete m anpil sou albòm nan. M vle kontinye preche levanjil. Gen twa bagay misye mande m. Nan twa sa l mande m yo pa gen pisin ladan l. Pa gen lwazi. Misye mande m yon bib, yon chan desperans. M bliye twazyèm nan wi. Yes. Yon tablèt pou l fè rechèch. Misye di m yon bagay ki tèlman fè m pantan yè. Misye di, Papa, anivèsè m pral rive, pa fete pou mwen. Ban m twa sa m mande w yo. M pral pale a madanm mwen pou m wè si m a kenbe misye lakay mwen. Si m a ba l yon oryantasyon pou Lesenyè. Paske li t ap lèd, m pran nèg la nan preche levanjil, pou misye wè se atis k ap mache jwe. Men anpil fwa, ou pa fòse timoun nan. Ou kite l lib lè l sans. Paske si se mwen ki te fòse l, li te ka pa kenbe. Men m kontan lè se misye ki vin di m sa. Jòb, m pral mande legliz la pou leve men sou li e lidè yo enpoze misye lèmen paske m pa ka konprann tout talan k ap sot legliz epi lemonn pran yo. Atis ou pa ta panse rele m pou misye. Gen nèg ki pral sòti albòm ki kanpe albòm yo, ki vle yon feat a misye avan. Bon konn sa k fè m sezi? M pa wè yon atis kretyen non rele m pou misye. Se dwòl wi mesye. Se dwòl wi. Pa gon atis kretyen k rele m pou misye non. Tout atis k ap rele m se payen wi. E gwo atis wi m p ap site non. Gwo moun k ap fè gwo bagay nan sosyete a. M di Lesenyè, si se anba men m li tonbe, men m pa men m ankò, men m se men w, m se anba men w. E m kwè mwen an liy, e ti bout sa m ap koupe li sou paj la, m pral lage l tout kote. E dezòmè, Nou avegle zye tout demon sou lavi misye. O non de Jezi. Amèn alelouya. E nou deklare misye pa ka dewoute. Ah. Ah. Fò n gon Locha Remy k ap ranplase. Ou mèt di nan mikwo a. Avan pou m pale, ban m di bonswa pèp de Dye. Pandan m t ap pale pa papa m menm jan ti pastè te di papa m, men m pa konn si l te di l avan m, m te di papa m yon bagay ki rive m, m di papa m vle konvèti menm jan w ye a m vle konsa. Ou pa santi ènmi ap goumen pou l fè se krizokal pou moun wè legliz, tout lò yo al nan mond lan? N ap preche gwo levanjil, onksyon, nou ranpli, epi tout valè yo nan mond lan. Misye di m li vle konvèti. E l di m sa pandan plizyè jou. Mwen konnen timoun, lè l di w sa petèt ka se yon sansasyon, yon feeling. Men lè w wè timoun nan di w sa de twa fwa, e ou wè l tounen di m sa an piblik, sa vle di Bondye gon plan pou misye. Bondye gon plan pou misye.